Gade ti vòlè sa avèm sou ekran. Misye rele Reziye, misye se pitit Mibalè. Chèf gang Reziye, misye te la l pa la ankò. Hum! Misye se pitit Mibalè misye ye. Atansyon! Anpil fwa, majorite fwa, souvan, e katye yo pèdi a se pwòp pitit katye yo ankò ki bay yo. Kisa bagay la ye? Misye se pitit Mibalè. Lè prizon Mibalè a kraze a, Viv Ansanm mete misye deyò. Misye tou al sèvi pou Viv Ansanm. Misye se youn nan pyon Viv Ansanm te itilize pou kraze Mibalè paske misye konn tout ti antre, tout ti sòti, tout ti aks Mibalè. Enben yè, nan batay ki tap fèt ant lapolis, Bsap, fas Viv Ansanm, lapolis ak Bsap manje Reziye. Reziye te la, Reziye pa la ankò, mete absan pou Reziye nan moman ke wap tande m la, chèf gang Reziye tonbe. A note, Reziye sa te okipe yon gwo fonksyon anndan Mibalè. Yo te mete misye chèf yon gwo aks nan Mibalè, yon aks estratejik. Enben yè lapolis ak Bsap rive atake nèg yo nan fyèf yo, enben nan atak sa, Reziye pat ka kanpe, misye tonbe anba bal fòs de lòd yo. Rete konekte. Plizyè enben bandi yo menm ki tonbe bò kote pa yo e se vrèman a felisite e Pradel mwen m panse ke nou bat yon gwo bwavo pou lapolis, nou bat yon gwo bwavo pou otorite yo, men nou tande tou nan Mibalè tou gen gwo operasyon kap mennen Pradel, mwen m panse ke la ankò Vladimir Paraison ki vle moutre aklè, men nan di Vladimir Paraison fò nou pa rete sèlman apre Kenskòf, fò nou gade de seri de lòt zòn tou pou nou wè si nou kapab met pye nou atè. Men kòm nou kòmanse Kenskòf a Mibalè, e wè gen omwen, n ap bon, n ap swiv toujou, e la ankò, men nou wè 3 zam sezi Pradel, 3 zam sezi, gen plizyè materyèl, Pradel m voye enfòmasyon ba ou, plizyè materyèl eksplozif ke nèg yo sezi la, nan men bandi yo, la ankò yon fwa, nou wè se de gwo operasyon lapolis mennen, e depi arive, n ap pale Vladimir Paraison, nan tèt lapolis la Pradel. Wi, ebyen n ap di w ke ebyen nan menm kad dosye sa toujou, ebyen kote ke lapolis li menm li arive fè sezi, ebyen se pa yon wokèt, anpil moun k ap di, men pito se yon pwojektil de mòtye, ebyen e kote ke ebyen yo genyen tèt chaj epi detonasyon ansèkle an vè, ebyen n ap di w ke li posib ke teworis yo yo menm yo genyen yon mòtye, yon pyès atilri e ke fòs lame Dayiti yo menm yo va pwosede. Ebyen si n t ap gade e Jimmy nan foto sa yo, foto e egzanp sa ke mesye yo genyen, ebyen se danje ki pi gran e pi pwobab, se ke gang teworis yo yo menm yo aki, yo gen mwayen epi yo aprann a fabrike dè zanjen eksplozif ki enpwovize. Ebyen n ap di w ke ebyen si n ap gade pou nou wè sa n t ap gade yo, ebyen pou yo kapab bloke wout yo, ebyen mye atake konvwa ki blende epi nwi avantaj avèk sòlda e polisye yo. Nou egzòte avèk egzekitif la, ministè defans, fòs lame Dayiti, lapolis nasyonal Dayiti, epi tout selil de ransèyman pou yo menm yo kapab atake pwoblèm sa epi yo pran mezi nesesè ebyen sou kriz sekiritè la e ki li menm ki ap anpire. Ebyen n ap di w ke ebyen si n ap gade pou nou wè eksplozif ke mesye yo genyen, ebyen se pou yo menm yo kapab bloke, ebyen e si genyen otorite yo ki ap vini nan blende, ebyen yo menm yo kapab eksploze l, ebyen jan ke nou di w ke bandi yo menm yo genyen l la. Ebyen si n ap gade Jimmy nan lo materyèl sa yo ke anpil moun yo menm yo kapab e konstate kote ke n ap wè e zam e mesye yo menm yo genyen yo, se anpil e zam kote ke yo menm yo genyen anpil e telefòn, ebyen nan menm e zam sa yo, ou wè tou gen yon mouchwa ble ladan yo e Jimmy. Antouka, se imaj sa yo n ap gade la. N ap eskize nou, nou wè imaj lan pa two klè. E men se pou nou ta fè yon ti zoome pou w ap wè yon ekip zam, yon ekip zam, yon ekip katouch. E mesye sa yo genyen efektivman. Bon, w ap gade boutèy, yon pakèt bagay. Yon pakèt bagay, medam, mesye. Jan n ap gade l la. E lapolis, bon, ki di ke y ap mennen operasyon la. E n ap swiv kòman sa ap dewoule. E m pa konn Salomon si nou gen chans pou nou ta eseye rantre, antre e nan zòn e Mibalè pou nou wè e pou nou gen plis detay dirèkteman de moun ki lòt bò a, si gen posibilite sa. Men jan nou tande l la, se operasyon lapolis ap mennen e pou kounye a la. E pa kont, mesye, an nou avanse avèk e aktyalite a. Yo, ebyen, fòs sekirite nasyonal la, ansanm avèk polis nasyonal, yo pran Teleko, ebyen, nan yon operasyon vize pandan lannwit la. Ebyen, nan bonè maten lendi 25 out 2025 la, ant inè a katrè e nan maten, inite espesyalis misyon, ebyen, e miltinasyonal sipò sekirite. ansanm avèk Polis Nasyonal Dayiti, yo te lanse yon operasyon kowòdone, ebyen, pandan lannwit ki pèmèt yo reprann estasyon Teleko anba kontwòl gang yo ki t ap dirije pa moun yo rele Izo 2. Ebyen, gang yo sibi gwo pèt, ebyen, pandan fòs sekirite yo t ap fè yon netwayaj metodik, ebyen, sòti, ebyen, pòt an pòt pou kapab netralize rezistans ame yo. Ebyen, plizyè moun ki te eseye kouri oubyen kache yo arete, ebyen, pandan yon kantite zam ak lòt materyèl yo sezi yo, e kounye a, ebyen, yo nan gad Polis Nasyonal Dayiti a. Ebyen, n ap di w ke nan kad operasyon an, ekip fòs miltinasyonal la ak PNH yo ap retire, ebyen, barikad gang yo te mete sou wout Teleko ak Kenskòf yo pou kapab retabli sikilasyon an an sekirite pou kominote yo. Ebyen, nan yon mesaj klè ak dirèk, ebyen, direktè jeneral polis nasyonal la, Vladimir Paraison, ansanm ak kòmandan fòs miltinasyonal la, Godfrey Houtangue, ebyen, yo fè konnen epòk enpinite pou gang yo ap rive nan bout li. Ebyen, yo avèti ke moun ki kontinye pote zam ap fè fas avèk aksyon desizif, ebyen, pandan plis operasyon vize deja nan kad planifikasyon. Ebyen, lidèchip fòs miltinasyonal la ak PNH remèsye popilasyon Teleko ak Kenskòf pou koperasyon yo ak rezistans yo, epi yo pwomèt y ap kontinye bay pwoteksyon e renouvle efò pou retabli lapè ak estabilite nan kominote a o nivo de zòn sila. Ann kite, ebyen, dosye sa, ann fon kout pye. Kounya la, kounya la, paske pa bliye te gon videyo nèg yo, nèg yo te fè yon videyo viral, kote ke yo te lanse yon iltimatòm, yo te mande negosyasyon. Yo te mande negosyasyon, e nou konn trè byen kòman bagay yo fèt ann Ayiti. Nèg yo gen dwa negosye avèk bandi yo, kounya la aprè yo moutre w ke se atak ki fèt. Se tout tan nou konn sa trè byen. Paske nou te wè videyo a, m kwè, ban m chèche l pou nou medam mesye, kote mesye sa yo, yo te anonse, m kwè se yon sèten Izo 2 an, misye te di ke yo te bay lapolis yon nonm de tan, ebyen pou yo vin negosye avèk yo. Èske jodi a la, etan done mesye sa yo se fim y ap moute, èske se negosye yo ta negosye ki fè ke ou ta wè ke jodi a la, lapolis repran Teleko, ki trè byen. Men èske jan nou di l la, èske sa rantre nan kad negosyasyon ou sa rantre nan kad e vrèman se atak ke nèg yo fè? E paske jan nou di l, ok, si nèg yo atake vrèman zòn nan, sa k pase ak Izo 2 sa? Izo 2 sa kote l? Li kouri? Ou l mouri? Sa k pase? Paske pa gen nouvèl la. Paske nou tèlman wè mesye sa yo, nou vin konnen yo trè byen, medam mesye, paske lè yo di y ap fè tèl bagay, bon, nou oblije konprann. Gen de fwa nou pa di anyen, men tout moun konprann etan done ke popilasyon an fatige, etan done ke popilasyon an anvi antre lakay yo, men se si e sèten nou konn trè byen, e nèg yo se negosyasyon ki jwenn. Anpil negosyasyon ki jwenn ki fè ke ou wè nèg yo retire kò yo, men gen bagay ki pa di, e yo pap janm di sou lèzòm. Se videyo sa n ap gade la, medam mesye. Ban nou moutre w videyo an. Nèg sa yo, yo te di ke yo te bay lapolis yon iltimatòm. Nou te wè, nou sonje bagay sa trè byen. E, brèf. Antouka, lesansyèl, se si e sèten. E m panse ke kanmenm, fòk gon bagay ki fèt. Wi, e an nou avanse, mesye, ann avanse. Wi, n ap avanse, ebyen nan lòt enfòmasyon ki ap domine aktyalite a, ebyen, e nan menm kad, ebyen, dosye sa, ebyen, nou prale dirèkteman o nivo de Mirbalè, ebyen, nan Mirbalè, ebyen, jan ke e yo te anonse li, ebyen, genyen mesye gwoup teworis yo ki yo menm ki te di ke, ebyen, y ap nan Mibalè jodi a nan okazyon fèt, ebyen, Sen Lwi, ebyen, jan ke n ap gade imaj sa, Jimmy, kote ke se Mirbalè, zòn ri Klèvo, ri Kapwa, ri Klè Erez, ebyen, kote ke si n ap gade nan imaj sa, ebyen, e nou konnen ke zòn sa yo, se bandi yo ki yo menm ki te okipe li, ebyen, n ap wè se anpil raje, anpil zèb ki li menm ki tabli, ebyen, o nivo de zòn sila, ebyen, jan ke nou di w li, ebyen, nan menm kad enfòmasyon yo toujou, ebyen, n ap rete, ebyen, o nivo de Mirbalè, ebyen, n ap di w ke genyen mesye gwoup Fewòs, ebyen, o nivo de Mirbalè, genyen lapolis, lame Dayiti, BSAP, ebyen, yo fè yon inite, inite ke yo fè a, ebyen, se pou yo menm yo kapab kwape, ebyen, gwoup teworis yo ki yo menm ki te okipe zòn nan, ebyen, n ap di w genyen anpil nan bandi yo ki arive, ebyen, tonbe la, ebyen, kote ke imaj yo, yo montre nou, bon, se imaj ki chokan, kote ke popilasyon pran nèg yo, yo koupe tèt yo, men n ap di w ke pami bandi ke yo jwenn nan, gen youn, se nèg Mibalè, ebyen, kote ke li menm ki t ap enfòme lapolis de, e kòman ke bandi yo menm yo ye, ebyen se misye ankò ki li menm ki t ap travay tou avèk gwoup bandi yo. Ebyen enfòmasyon ki soti la, ebyen nou wè ke o nivo de mesye lapolis yo ki yo menm e ki touye yo. Ebyen fòk nou di ke gen anpil moun ki konplimante, ebyen direktè jeneral lapolis la, ebyen pou fason ke li menm li arive mennen operasyon an. Ebyen nou konnen ke zòn Mòn Kabrit, ebyen se la ke bandi yo menm yo konn ale pou yo jwenn ebyen ranfò, ebyen n ap di w ke yo pa ka jwenn ranfò, ebyen sa k lakoz paske lapolis li menm li okipe espas la, epi mesye yo menm y ap batay avèk yo paske yo di fòk Mibalè kapab reviv, ebyen e mesye fewòs yo e lame Dayiti, lapolis, ebyen y ap mennen yon gwo operasyon Salomon, ebyen andedan an. Kote ke e pandan e n ap pale w la Jimmy nou pral montre w yon seri de imaj. Imaj sa yo ke nou pral montre w la, ebyen se mesye ebyen bandi yo, sa yo menm yo pa la ankò, kote ke yo arive ebyen pran yo, ebyen e gen e yo arive touye yo, paske nou konnen e konsa gen se tèt yo, ebyen yo koupe ke bon m konnen ke se yon imaj ke anpil moun yo yo pa ka wè, men nou kapab gade 2 towo sa yo, ebyen Jimmy, towo sa yo pa la ankò, ebyen n ap wè se yon ponyèt bann jèn gason e ki yo menm mete e tatouaj sou yo, ebyen nou mèt mete X ebyen pou reziye. Bandi sa ke w ap gade la e Jimmy pran tatou a, misye rele Reziye, ebyen misye li menm li pa la, ebyen jodi a gwo towo sa tonbe nan batay Mibalè, ebyen y ap kontinye ba yo baton Mibalè p ap peri. Epi e lòt towo sa tou, ebyen misye li menm li pa la tou, ebyen se 2 pami bandi sa yo ki yo menm ki pa la Jimmy, ann gade pou nou wè, la nou te montre w zòn Mibalè se zòn ri Klèvo, ri Kapwa, ri Klèrèz, e kote ke imaj la Jimmy ou te wè li, kote ke moun yo te kapab fè yon ti gade, epi pandan ke n ap gade tou n ap wè 2 towo sa yo, ebyen yo menm yo pa la ankò, m panse ke yo ba yo bon jan bwa kale, ebyen misye e ki e gen anpil non moun yo menm yo konnen li, gwo towo sa l tonbe nan batay Mibalè a e ap kontinye ba yo baton Mibalè, ebyen mete X pou reziye, misye gen ti non reziye, ou menm si se fanm ou li ye, ebyen misye pa la ankò. Bandi sa yo pase e Jimmy. E se misye n ap gade la sou ekran la, medam mesye. E pa kont, gen anpil lòt imaj nou pa ka montre. Gen yon pakèt imaj kote ke mesye sa yo tonbe. E nou konnen se toujou de fason fewòs. M panse l pa nesesè pou n ap monte, pou n ap mete imaj sou ekran ki chaje ak san, seri de bagay ki pa bèl, oke. E nou pa montre l, epi nou kapab konprann. Men brèf, jan n tande l la, e gon double jeu k ap jwe la. Gon kote ou tande gon gwoup y ap negosye avèk yo, epi gon lòt gwoup ou tande y ap atake. Fè ke finalman, ou pa konn sou kisa, ou pa konn kisa pou kwè la. Paske tout moun gen pran sant gen negosyasyon k ap fèt. Gen negosyasyon k ap fèt avèk gang yo, se klè, medam, mesye. Se klè e nèt. E se pa pou anyen nou wè videyo kote ke jisteman moun Solino kòmanse ap antre lakay yo, moun gen lòt gwoup ki kòmanse ap antre lakay yo. Donk, bagay yo pa fèt konsa. Men pandan ke gon gwoup k ap negosye, gon lòt gwoup li menm, ou tande, k ap pran bwa kale. Brèf, bagay yo pa klè. Wi, e Salomon, m pa konn si w ap ajoute sou sa, espesyalman nou wè Barbecue ki mande pou moun yo antre lakay yo. Bon, e Jimmy, mwen menm jan w di a, gen twòp tolalito nan sa k ap fèt la jodi a la. Kòmsi nou menm laprès, nou yon ti jan pèdi. Paske gon pozisyon ke w genyen, yo pral di se gang yo w ap defann. Gon pozisyon ke w genyen, yo pral di se kòb CPT ke w gen nan men w. M pa pou ki rezon. Pafwa, al pran pozisyon pou w di monchè, lapolis ap fè yon bèl, bon, vle ou non pa, se bò kote fòs legal la n ap ye. Vle ou non pa, se kote fòs legal la pou nou ye. M pa pral di bò CPT a, bò fòs legal la, n ap pale de lapolis. Kounye a, depi w ta di yon bagay la kounye a, e jodi a la ou vin tounen nèg k ap fè pwopagann pou pouvwa. Pa egzanp, pouvwa le pi souvan, tankou bagay Christophe la, ou tande gang yo di, enben, y ap negosye, depi kèk jou ou tande y ap negosye avèk gang yo, epi pou kesyon pou yo fè retrè, e m te menm aprann gen plizyè nèg k ap negosye ak gang yo, epi sa w tande a tou Jimmy, rapid, nèg yo vin operasyon anlè a. Men kounye a, m wè yo moutre w, men pa bliye non, gang nan avèk otorite yo se 2 grenn sen. Yo gen dwa kite de twa bandi anlè a, epi yo konnen ap vin atake yo, men bandi sa yo, se de moun ki pa konn anyen. Ou konprann sa m vle di la? Epi yo atake yo, yo pran de twa zam, yo remèt de twa manch long nan negosyasyon, mesye, n ap remèt manch long ke nou te pran pou lapolis yo. Tout sa posib. Kounye a lapolis vini, m pa pral kache travay vanyan polisye yo. Lapolis vini, lapolis mennen operasyon. On a di wi, sa k te fè Izo te anlè a, jan w di a, lè bandi atake kay nèg gran nèg yo, kòman fè yo pa janm jwenn moun nan kay la? Men, ki sa k fè tou lapolis, men Izo, Izo 2 pa arete? Ki sa k fè tou Izo 2 pa kaptire? Mwen, sa se kesyon pa m ta renmen poze. Kòman fè Izo 2 gentan chape? Paske l te toujou anlè a, e se li menm ki te ap fè videyo. Bon, sa rete a lapolis pou ki vin bay esplikasyon sou sa. Kounye a di m, nan kesyon kounye a la, e bay bandi yo ki di moun ap tounen an. Bandi yo menm, yo te pran yon estrateji, yo vle fè tout moun tounen lakay yo. Èske yo pran yon sans? Èske yo santi nèg yo k ap vini la, bagay la pral kose nan men yo? Yo kòmanse pran devan di mi. Tout sa, e fò nou gade sa k fè sa di. Paske lè yon bagay ap fèt, fò nou gade e plan. Men ni bandi yo, ni nèg ki nan otorite yo, monchè, ou pa konnen kisa k nan verite, kisa k nan manti. Men sèlman nou menm antanke laprès, nou la pou analize. Sèlman nou wè jodi a, lapolis mennen yon bon, yon bèl operasyon, men ki reyisi nan Kenskòf, 3 zam sezi, plizyè bandi tonbe e di mi. Bon bagay nou toujou ap di, kòman fè lapolis toujou ap di bandi tonbe, men pa janm nou moutre nou imaj. Ou wè lè gen operasyon, ou wè kanmenm. Lè gen operasyon depi yè, ou wè y ap moutre w bwa kale nan Mibalè, ou wè y ap moutre w bwa kale nan Kenskòf. Men oparavan, kòman fè yo toujou di w bandi ap tonbe, men yo pa janm konn moutre nou. Sa vle di ou wè aklè, kèlkepa gen yon manti yo konn ba nou. E ou wè depi yè, y ap moutre w foto Men an menm tan tou, an menm tan tou, mesye, ann serye la, mwen menm bagay sa ridikil tou. Lapolis pa ka ap mennen operasyon pou l di w 3 zam sezi, mesye, sa se di nenpòte kwa la, sa pa operasyon la. Pito nèg yo fè silans monchè, w ap mennen operasyon sezi 3 zam. 3 zam wi menn. Sa se yon bagay sa se yon echèk li ye wi menn. Pou mennen operasyon sezi 3 grenn zam pandan nèg yo chaje ak zam. Ann serye monchè, se di nenpòte kwa. Amwen ke yo pa non non men amwen ke yo pa yo pa yo pa bay kantite zam ki ta sezi vrèman. Paske si w di w sezi 3 zam, sa vle di w tiye 3 grenn bandi senpleman nan operasyon. E konsa e konsa nou kapab di l. Paske sa k rele operasyon, ou pa ka ap mennen operasyon pou sezi 3 zam mesye. Tout nèg yo gen zam nan men yo. Wi. E non Jimmy, gon lòt bagay nou te kapab di tou, pa rapò avèk zam nan, men pa bliye non, genyen anviwon plizyè zam nèg yo sezi pou lapolis anlè a. E si w gade kantite materyèl nèg yo sezi pou lapolis, ebyen devan sa nèg yo pran nan men lapolis, epi sa nèg yo pran la li pa anyen devan kantite zam nèg yo pran nan men lapolis. Sèlman, an nou swiv Jimmy. Salomon, gen imaj, talè, talè, m wè gen moun ki di yo pa wè imaj yo. Gen imaj tout bon, gen imaj, men m pa ka mete imaj yo sou ekran paske gen imaj. Non, e depi moun yo moute, Jimmy, depi moun yo moute sou gwoup chanèl moun nan fè TV a, e talè konsa nou pral lage imaj yo. Gen bandi k mouri tout bon. Gen bandi k mouri tout bon. Imaj yo nou pral lage sou gwoup chanèl la. Vwala, gen bandi k mouri tout bon vre. Wi, sou gwoup chanèl moun nan fè TV a. YouTube pa bay moun aksè pou moutre imaj sa yo e sou ekran, ok. Sou gwoup chanèl la, Jimmy, n ap lage l talè konsa. Moun ki sou gwoup la, yo pral wè l talè konsa sou gwoup chanèl moun nan fè TV a. Men gen imaj, se pou imaj, sa ya imaj. Efektivman, gen 3 zam sezi e gen e materyèl eksplozif. Li enkoyeran pou kantite bandi k mouri. Li pa ka 3 zam. Se sa map di w frè m, se enposib. Fòk moun nèg sa yo, nou dakò pou operasyon fèt pa gen pwoblèm. Men si w ap sezi zam, si w sezi 20, 20 zam, 200 zam, 50 zam, pa gen pwoblèm. Bay verite, poukisa nou oblije nan manti? Ou pa ka moutre ou tiye 15 bandi pou moutre m 2 zam, ou pran 3 zam. Enposib. Nèg sa yo se pa maji yo sèvi, senpleman. Tout nèg yo gen zam, jan nou di l la. Donk lapolis mete granmoun sou nou, sispann bay pèp la manti. Wi frè pa m. Wi, bon m panse ke operasyon an, e ann di bravo tou paske nou pa ka rete nan negatif la sèlman, m panse ke fò nou konplimante, ebyen e komisè Gauthier ke w ap gade imaj li la Jimmy, m pa konn si w genyen li, ebyen se bat bravo pou komisè Gauthier ki rekipere Teleco ak divès lòt inite nan lapolis la, ebyen m panse ke bravo, bon m panse ke lapolis li la pou l rekipere li, gen de moun k ap pale de negosyasyon, bon m panse ke si y ap fè negosyasyon, yo p ap janm ale pou yo sezi eksplozif, m panse ke yo ka pran nan yon kou, bandi yo tou yo pa egare, bandi yo gen dwa pa ret dòmi nan zòn nan paske yo pa t menm panse si ke lapolis t ap vin pran yo, epi gen yon kote tou gouvènman gen dwa pran pòz l ap negosye avèk yo, epi yo menm yo bay nèg yo kou pandan ke Ann mete pou nou wè pandan direktè jeneral lapolis la vini, ou plizoumwen wè ke lapolis vle fè yon travay. Mwen panse ke paske direktè jeneral la li pa menm jan avèk lòt direktè ki pase yo, li pa chita nan biwo, l ap travay tout kote ebyen pou yo menm yo kapab wè li. M panse ke se bravo avèk ebyen komisè Gauthier ebyen ke w ap gade la Jimmy, se misye ki arive rekipere Teleco ak divès lòt inite nan lapolis la kote ke yo menm yo travay seryezman e Jimmy. N ap Wi, n ap avanse dirèkteman ebyen nan lòt enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a e Salomon, ann ale Ozetazini kote ke genyen e yon sitwayen la kote ke misye li menm yo arive ebyen e arete li, ebyen li pral pase 30 mwa e nan prizon, ebyen e mesye sa a e ki li menm li avwe, ebyen lè ke jij yo menm yo t ap tande li, li avwe ke li menm li te voye 9 zam, ebyen nan kontenè ke l te fè, li te voye yo ann Ayiti. Se Jean Wilten Eugène, 57 lane, ebyen misye kondane a 30 mwa de prizon epi yon amand 20 mil dola, ebyen pa lajistis amerikèn poutèt li te voye zam afe ilegalman ann Ayiti. Ebyen misye li plede koupab nan dat 11 avril 2025 la de kontrebann, indiquant avoir caché les armes, ebyen nan enteryè machin yo, epi l te plase nouriti e lòt objè otou, ebyen bak ki genyen e kontenan, afin ke otorite fwontalyè yo menm yo pa t kapab remake yo. Ebyen selon dokiman jidisyè yo, Eugène se yon sitwayen ameriken ki fèt ann Ayiti e ki rezide nan zòn Key West, ebyen o nivo de Florid. Ebyen se imaj, ebyen Jean Wilten Eugène ke w ap gade la. Misye gen 57 lane, ebyen li pral pase 30 mwa prizon epi yon amand 20 mil dola. M panse ke si otorite amerikèn yo te fè sa depi byen lontan, ebyen kote ke gen anpil batiman, anpil moun ki ap pran pòz ke y ap fè manje, y ap voye manje Ayiti, epi lè fini se zam ke y ap voye, m panse ke sa, li t ap bon e Jimmy. Se sitwayen sa n ap gade la sou ekran la, ban nou wè si, ban, vwala, se misye n ap gade la. E an menm tan, li gen dwa, nouvèl sa gen dwa se yon chòk wi, paske misye pwobableman se, gen anpil nan nèg sa yo k ap fè kanntenè. Gen anpil nan nèg yo k ap fè kanntenè, byen ke nou pa gen dwa jeneralize e nou p ap jeneralize, paske an tan nòmal, nèg mesye sa yo k ap fè kanntenè, se seri de nèg ki trè serye. Men, w ap toujou jwenn yon ti grenn, de twa grenn ladan yo ki trè, e k ap pwofite de sitiyasyon ki konn nan voye zam. E pafwa nan voye zam, nèg yo konn kache zam yo vrèman. Kòmsi se pa pou di gwo kantite zam non, men nèg yo konn voye de twa zam. E gen de fwa se pou bay fanmi yo, gen de fwa se pou vann tou. Men trè souvan, yo mete l nan kanntenè yo, nan doum yo, kache bagay yo. Yo mete yo nan tout sòt de kote, medam, mesye. E la, jan nou tande la, misye se youn nan moun sa yo ki jwenn arestasyon l. Mesye, m konnen gen anpil nan nou k ap tande nouvèl sa a, gen anpil nan nou ki nan kesyon voye kanntenè Ayiti. E m ap di nou, chanje metye. Chanje metye, pa rantre nan bagay sa. Si nou te konn fè l, kòmanse panse rete bagay sa. Stope bagay sa imedyatman. Stope panse ou menm k ap voye zam. Pafwa, gen moun ki, gen moun, gen defwa se pa yo menm tou non. Gen defwa se moun ki fè kanntenè a, e moun k ap voye kanntenè bwat yo, e ki gentan mete bagay la depi anba menm. Pafwa, mèt kanntenè a konn pa konnen. Men se kanmenm responsablite nou. Nou te gentan pale sou sa. Men brèf, ou tande, misye kanmenm trè chanse. Pou yon nèg ki voye 9 zam ann Ayiti, li pran senpleman 30 mwa de prizon. Misye se yon santans bonbon yo ba li. Se yon santans bonbon paske pwobableman li plede koupab, pwobableman li bay non. Brèf, jan nou di l medam mesye, si ou te konn fè metye sa, de gras, pa fè bagay sa ankò, stope bagay sa, paske bagay voye zam ann Ayiti, voye zam, voye minisyon, bagay sa fè twòp tò anndan peyi a. M konnen gen anpil nan nou Pou wè nan kesyon kanntenè sa frèm ou ta sezi wè nèg serye wi frèm nèg serye moun serye e moun ki gen non akoz se lajan frèm paske yo bay yon kantite kòb nèg yo fèmen zye yo ou konprann gen defwa yo konn voye zam nan pa fòseman pou voye bay gang non men mesye ou pa konn nan men kiyès li pral tonbe ann stope bagay sa depi kounya paske son pwoblèm li ye nan sans sa 30 mwa de prizon nap gade sitwayen sa ki sou ekran. E m pa konn sa w ap ajoute Salomon. Jimmy gon bagay map gade nèg Donald Trump ap fè la, administrasyon Trump la tou pwofite ansanm de moun ke Biden pat janm penalize, men yap sou penalize yo di yap fè kòb avè yo kounya. Pa egzanp, depi se moun konn voye zam an Ayiti, depi se moun konn abitye fè kòb avèk e konn voye zam andan peyi a, Sou Biden, ebyen yap chache konnen kan kiyès ou ye la, yap fè kòb avèw. Kote misye gen 20 milyon ameriken pou li poul bay. Resaman la gen youn ki pran 3 zan prizon, lap peye amand. Sa vle di si ale konsa ale konsa Jimmy, yap tèlman gen moun pou fè kòb avè yo, e aprè sa ou gen pou wè yap depòte yo, ki kote yap depòte yo la an Ayiti. Wè e jèn sa, yap fin pran, lap fin pran 30 mwa prizon l lan, e yap fin bay 20 mil dola l la, epi sa w konnen, aprè sa yap tou depòte l voye l an Ayiti. Se konsa wè yap fè kòb avè yo Jimmy, yo fin fè kòb la pou 1, epi ba yo yon ti tan prizon la, epi yo lòt pi yo la an Ayiti. Sa vle di lè yo tap kite yo voye zam an Ayiti a, yo te konn sa yo ta pral fè avèk yo pi devan. Ebyen jodi a nou wè se kòb yap fè avèk yo la, se 20 mil dola ameriken ki gen pou bay, Men la, misye ap regrèt Jimmy, si komès zam nan te bon pou li, e il fut un temps, yo pral gade konbyen kòb misye fè nan voye 20 zam anndan peyi a, yo pral gade kantite kòb ke l fè, ou wè konbyen kòb yo gentan penalize l, l ap bay 20 000 dola ameriken san konte avoka nèg sa a peye Jimmy. Sa vle di wè kòb sa nèg sa fè nan voye zam nan, blan an li menm li tou pran kòb sa nan men w depi anlè. Sa vle blan li tou kite w ap fè bagay pa w, bagay louch ou, apre pi devan, e menm ankò li pral rekipere kòb sa nan men w, wè Boulos, Boulos nou pral rive sa talè di nou ki peye 30 avoka. Sa vle di wè pral depanse prèske 2 milyon dola la nan peye avoka. Yo pa di w anyen, w ap fè kòb, w ap fè bagay louch, yo pa di w anyen. Men lè pou bay, lè w bay yon sèl kou, ou wè kòman yo fè nèg la 20 zam, e 20 zam sa fò w pran avoka, an wè 30 mwa sa, Se paske avoka w defann ou byen, epi ou depanse lajan, epi kounye a la yo gade kòb. Wi, men fò nou di tou, fò nou di tou, mesye, la m ap pale espesyalman a seri de Ayisyen ki nan Miami espesyalman, e mesye, jan nou di l lan, sa Ayiti ye la, m konnen ke pafwa, e bagay yo difisil pou tout moun, men, e fò la, nou rive nan yon moman fòk nou bay Ayiti yon koudmen tout bon. Fò nou bay Ayiti yon koudmen tout bon, nou menm ki lòt bò sa, nou pa ka rantre nan komès ap voye zam ann Ayiti, mesye. De gras ede peyi a, Ayiti bezwen èd, nou bezwen èd, pa rantre nan lojik sa mesye, pe enpòt kisa yo te kapab ofri nou, pe enpòt kisa yo te kapab vle ban nou, pe enpòt m konnen jan lavi a gen dwa difisil pou nou paske fò nou travay, fò n peye bil, men ou menm ou pa ka nan voye zam lòt bò a espesyalman paske m konnen zam nan l fasil frè m. Li fasil pou yon nèg achte yon zam espesyalman nan Miami an deside voye Ayiti. E Kanada li pa fasil, li pa pi fasil non. M pap defann moun Kanada non, m pa gen dwa fè yon bagay konsa. Nou pa gen dwa fè yon bagay konsa men ann di ke Ozetazini li yon ti jan pi fasil e ke lòt kote yo yon fason. Penpòt ki kote w ye mesye please ann evite voye zam anndan peyi an deja ke nou gen tout pwoblèm sa yo. Donk se misye n ap gade sou ekran la e sa e Pradel nou di misye rele Jean e Wilton Eugène pou moun ki ap gade nou la ebyen si jamè nou konnen l ebyen misye pral pase yon bon moman la nan prizon daprè sa ke nou aprann se pa nou k di l e Pradel se pa chanèl moun afè bon TV non pou si gen moun k ap tande l. Wi, se 30 mwa de prizon ebyen pou yon lòt ayisyano-ameriken ki enplike nan kontreband ebyen e vè Ayiti, se zam misye ki t ap voye ebyen vè peyi Dayiti, ebyen kote ke li menm li pral gen pou l pase 30 mwa prizon epi l ap gen pou l kapab peye amand. Ann kite dosye sa, ann ale rapido presto nan depatman Latibonit. Ebyen nan depatman Latibonit, enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a o nivo de depatman Latibonit, ebyen n konnen ke se Jacques Ader ki li menm ki te fin enstale o nivo de direksyon depatmantal lapolis, ebyen aprè ke li menm li fin enstale, ebyen n ap di w ke te vin gen gwo lòbèy kote ke premye defi gwoup Kokorat 100 Ras la li menm li bay genyen pou pi piti 5 moun ki 5 moun e mouri gen plizyè lòt blese grav, ebyen se bilan ki anrejistre nan kad yon atak teworis Kokorat 100 Ras yo, yo menm yo te arive fèt nan Ti Bwadòm, komin Gwo Mòn, e komèt sou popilasyon an aprè midi dimanch 24 dawout 2025 la. Prezidan komisyon kominal meri Gwo Mòn nan majistra Hubert Cinéac ki konfime nouvèl la ebyen pa ebyen telefòn ebyen kote ke li di l denonse aksyon kriminèl kokorat 100 ras yo li di ebyen ki kontinye ap simen dèy nan mitan popilasyon an. Pi lwen majistra Hubert Cinéac mande otorite yo nan polis nasyonal Dayiti a pou ogmante efektif lapolis la nan komin Gwo Mòn yon fason pou sitwayen jwenn ti kal sekirite pandan l pwofite pou l di pami moun ki mouri yo gen yon biznismann ki rele Wedner ebyen Gédéon ki rive pèdi lavi l nan sant vil la nan kad atak sa ebyen majistra ki li menm ki t ap pale ebyen o nivo de jounalis yo kote ke li menm li t ap eksplike kòman sitiyasyon li menm li ye ebyen n ap di w ke ebyen jèn antreprenè a kote ke e mesye yo arive pran li ebyen daprè majistra ebyen misye li menm li arive mouri la ebyen e m panse ke se yon veritab e pwoblèm kote ke anpil moun nan popilasyon an yo menm yo ap ret tann pou ke lapolis li kapab fè travay li ebyen n ap di w ke Jacques Ader ki li menm ki pran tèt polis la nan depatman Latibonit ebyen se yon espwa kont gang yo ebyen n ap di w ke gang yo yo menm yo di Jacques Ader ebyen nou kòmanse ebyen kisa yo menm yo fè la ebyen n ap di w ke se aksyon malonèt ebyen gang kokorat 100 ras yo ki pozisyone yo kòm. premye defi, ebyen, pou nouvo direktè depatmantal la, Jacques Ader, anviwon 24 è aprè enstalasyon ofisyèl, ebyen, nouvo direktè depatmantal polis nasyonal la nan depatman Latibonit, ebyen, komisyonè divizyonè Jacques Ader, ebyen, gang denome Kokorat 100 Ras ki baze a Tibwadòm, yo deklenche yon vag de vyolans pèsi kòm yon defi imedya, ebyen, nan sant vil Gwo Mòn, dimanch 24 out 2025 la. Bilan pwovizwa ki fè eta plis pase 5 mò pa bal, gen plizyè blese, yon anlèvman, ebyen, se antreprenè Wedner ke w ap gade la Dimi, se Wedner Gédéon, ensi, ebyen, yon veyikil sekestre ki apatenan a Bòs Muri, ebyen, egalman vize pa lèzasayan. Ebyen, pou kounye a, popilasyon Gwo Mònèz la, li plonje nan yon pè jeneralize, kontrent pou kapab sispann avèk aktivite li yo. Ebyen, kòmandan Jacques Ader, lontan konsidere kòm yn figi despwa pou popilasyon atibonisyèn nan, est désormais attendu au tournant, ebyen, kote ke anpil moun di li dwe aji rapidman pou kapab ravive yon espwa lontan ke popilasyon t ap ret tann. Ebyen, antreprenè sa, ebyen, n ap di w ke se li menm ke w ap gade la, e Jimmy, kote ke bandi yo menm yo arive, ebyen, pran li. Ebyen, n ap di w ke nou konnen ke se bandi Kokorat 100 Ras yo ki baze yo nan zòn Ti Bwadòm, ki yo menm ki kòmanse ansanm avèk, ebyen, operasyon yo, se yon defi yo bay Jacques Ader, paske nou konnen ke Jacques Ader li menm nan diskou l te di ke l ap atake yo an bourik, ebyen, yo menm yo kòmanse ba yo, bay misye atak. Ebyen, n ap wè la, se antreprenè la ki li, Widner Gédéon e Jimmy. An menm tan tou, jan nou te gentan di l tou, nou te di Jacques Ader, se si e sèten, fòk yo bay misye mwayen. Fòk yo ba l mwayen pou li fè travay li, paske se si e sèten, e jodi a la pa gen mirak. Pa gen mirak, yon nèg pou bay rezilta, e wi, volonte an la, men fòk ou gen mwayen nan men w. Fòk ou gen mwayen nan men w pou batay, medam, mesye, sa se si e sèten. E pa kont, an nou avanse, mesye, an n fè yon ti retounen nan kad Solino, e Salomon. Nou te pase videyo sa, kote ke nou wè moun yo vrèman, e nou wè gen plizyè blende ki pran direksyon Solino. Videyo a disponib sou chanèl la. M panse nou ka fè yon ti pale de sa, mesye. Nou wè plizyè moun ki pran direksyon e Solino, bon, ke kote ke mesye yo gen negosyasyon k ap fèt la, e Salomon. Bon, e Jimmy, pandan n ap pale de Solino a la, e mwen voye plizyè vòs ba ou, Jimmy, gon sitiyasyon k ap devlope Solino la, kote polisye ak polisye, enben, sou kesyon tounen Solino a, gon divizyon la e ki met atè la di. Bagay sa, anpil kesyon ap poze, poukisa divizyon sa, poukisa pa anpil sa? E Pradel, e la ankò, ou wè polisye ankò, yo menm avèk lòt polisye. Enben, m kapab di w, kote gen gwo bouch louvri pa rapò avèk e tounen lakay la, Jimmy, paske gen moun ki di, tounen, enben, mesye dam yo, anndan lakay yo nan Solino, enben, yo pral viv avèk gang nan. Enben, gen de moun ki pa dakò, e gen de polisye ki di moun yo ale, ale nèt, enben, depi n ale, gen de zòn pa panse ke n ap ka pase nan zòn nou an. Bagay sa ki mete yon pè lakay anpil moun, Jimmy, nan e zòn Solino. Kote ou jwenn polisye ak polisye, enben, nan gwo bouch louvri pou kesyon retou sa nan Solino a. Gen anpil bagay k ap pale, Jimmy, men nou menm pou dè rezon, nou p ap repete yo la, men la, e Jimmy Pradel, se vrèman grav e pou nou tande kòman gen dè chirepit e antre polisye ak polisye nan kesyon tounen lakay yo a, Jimmy, se vrèman egzajere pou n ap tande kòman e sa k ap pase. Polisye k ap goumen ak polisye, len ap pwomèt lòt fè lòt menas, poutèt kisa? Paske yon afè de tounen lakay, Jimmy. Bon, mwen menm, m ta swete ke Jimmy, e atravè vòys sa w pral pase la yo, ou ta fè moun yo tande, menm yon pati nan vòys sa yo, kòman de polisye yo menm, ki t ap goumen kont gang nan, jodi a la, yo menm, yo chak pran yon bò, yon gwoup polisye ki dakò pou moun yo tounen lakay yo, men gen yon gwoup menm ki pa dakò, kesyon retou a Jimmy, la, m panse se vrèman egzajere Pradel e Jimmy. Wi, e se sa tou gen anpil moun, wi gen anpil moun e ki, bon, sa toujou genyen l, men yo pa vle pou ke moun yo al sèvi boukliye, paske kisa l ye, bandi wè gen yon atak k ap fèt, kounye a yo menm yo gen dwa bezwen de boukliye, e sa fè ke gen anpil polisye ki yo menm ki pa dakò, yo di moun yo ann ret tann toujou, paske al desann la kounye a la, paske zòn yo te blanch, ebyen pandan ke lapolis ap mennen operasyon, bandi wè y ap tonbe, kounye a bezwen boukliye, paske moun yo ki al nan zòn yo, fò atann ke bandi a pa janm gen mo dodè, Sa vle di ke bandi a bezwen li menm li kapab menm kenbe moun yo an otaj lè ke lapolis ap atake yo, ebyen pou yo pran li. M panse ke se sa k pèmèt ke gen de polisye ki di ke yo pa dakò pou ke moun yo ale paske nou konnen ke bandi yo menm ki pran pòz an mete depi 6 mwa, 1 an gen moun ki kite kay yo, epi kounye a kò yo y ap atake yo, epi yo menm yo bezwen moun paske gen yon seri de zòn la, monchè, se yon veritab pwoblèm. Nou panse ke sa kapab gen, kapab gen divizyon, kapab gen moun, paske Ayisyen, gen yon bagay ke Ayisyen fò konprann, se pa tout bagay ou gen dwa dakò, gen yon lòt moun ki gen dwa pa dakò, epi pou si se kòb, oubyen se entèl, se yon enterè. Enterè a se paske gen de polisye yo menm yo santi yo fatige, yo ta renmen yo vini, men pandan ke lapolis ap kraze bandi yo, bandi yo tou, yo menm yo gen dwa se de boukliye ke yo pral pran pou yo sèvi avèk moun yo pou si lapolis ap atake yo pou moun yo kapab mouri. M panse ke jodi a se sa. Gen de moun tou ki nan zòn yo, yo di ke yo menm yo pa prale toutan ke leta pa di yo y ap akonpanye yo. Ou wè gen de moun ki pa kwè nan bandi paske yo konnen ke bandi a li menm li pa gen anyen serye ke l ap di. Enben si n gade pou n wè zòn Dèlma, ebyen anpil lòt zòn e kote ke moun yo di yo menm se leta k pou di yo pou yo ale. Ann gade Dèlma 30, kote ke moun yo di Dèlma 30 ap libere vandredi, ebyen sa k ap vin la, ebyen pèp Solino gonfle venn nou, ebyen Dèlma 30 gonfle venn nou, rete kache, ebyen ti cha utag yo ap kidnape nou al fizye, met dife sou nou, ebyen kanpe goumen pou lapè, ebyen pou nou soti nan pak bèt, ebyen kote CPT primati jouke nou, ebyen pou ka brase milyon sou do nou ak tout ONG yo, ebyen genyen nan moun yo k ap tonbe kanmenm, ebyen fòk nou retounen nan ti ajoupa nou yo, ebyen pou nou ka rekòmanse brase lavi. Ebyen e m panse ke nan menm dosye sa yo, mwen, wi, wi, nou pral fè moun yo tande, ebyen kote ke 2 polisye, kote ke youn yo menm yo t ap eseye pale avèk lòt moun. Ann al tande yo. E dosye Solino a, li s on dosye ki trè frajil, s on dosye tou an menm tan, fò nou eseye, mwen menm, m pa vrèman vle eseye konprann lapolis non, men mwen menm plis vle konprann popilasyon an ki viktim. E mesye, popilasyon an gen prèske 1 an la, kote ke l ap dòmi nan kan, kote ke jisteman y ap dòmi la, e nan sereng lapli. En? Nèg sa yo pa jann fè anyen vrèman, yo pa jann mennen ankenn operasyon e konvenkan pou ta di ban nou fè moun Solino antre tounen lakay yo, yo pa jann fè l. Ou imajine yon moun ki gen ti bebe, ki gen timoun lakay li, e ki gen timoun ki oblije ap dòmi nan kan. Kounye a, vye nèg Nenel Cassy yo ap fè moun sa yo abi. Donk, jodi a la, ou wè ke malgre moun yo konnen ke nèg gang yo pa bon, men yo di ba yo tounen lakay yo. Se pa paske yo konnen ke se pou respekte nèg yo pa respekte pawòl yo non. Se paske abi, enjistis ki ap sibi nan kan, bagay sa trè grav. Brèf, kanmenm, si lapolis yo, si polisye sa yo t ap mennen operasyon prèske 1 an, mesye, moun Solino se pa tounen yo t ap tounen lakay yo ankò. Men brèf, ann eseye tande konfli sa ki gen la, medam, mesye, epi n ap konprann davantaj.